Li fè bandi touye manman l e li mouri aprè. E w ap sezi wè kote y ap maltrete l, si w pa gen kè, pa gad videyo sa. Avan nou rive pi lwen, pa bliye subscribe pou w ka wè nou ankò. Ann ale. Jeff kòman w ye? Ou an dirèk wi, m pa konnen, ou an dirèk wi? Ya, m anfòm wi, m anfòm trè byen. Ok. Jeff pale non, sa k pase? Kòm ou menm m konnen ou bò chalè e kòman zen an ye menm demwazèl sa èske l vivan èske l mouri e pouki rezon menm li pran vole baton sa? Demwazèl la pa mouri non demwazèl la vivan paske demwazèl la li menm pou kont kòl si l vle li gen pou l fè rezo a rekonèt ke l pa gen paske demwazèl la pa mouri non e se byen malere m tande gon pakèt moun sou rezo a m wè k ap pran pawòl sa pou yo ka fè kòb avè l. Ou wè sa m di w la? Men Ayisyen ipokrit. Ayisyen ipokrit. Gade kòman nèg yo ap imilye medam yo nan blende a. Plizyè fwa nan blende lapolis yo. Plizyè fwa lè m di sa, lè medam yo sot nan geto, lapolis vyole yo epi tiye yo. Poukisa k fè moun yo pa pale de sa yo? Demwazèl ki avèk Chalè a, okontrè, Chalè li menm, li fè yon jès ki bèl, ke olye yo felisite sa, yo pito ap kritike l. Sa vle di moun yo e sa yo renmen yo menm. Lè y ap fè moun konnen sa k mal pou yo ka fè kòb, pandan yo menm yo pi mal. Oke, Chalè avèk demwazèl la ap viv nan kay. M pa t konnen vi pèsonèl yo. Men, Chalè eksplike m bagay la de bòn sous, epi m mennen ankèt mwen tou, m vin konn tout reyalite yo tou. Oke? Malgre gen nonm ki site nan bagay la, kote mwen gen k ap fè bòz, k ap di m te di pou touye demwazèl la, m pa t okouran de relasyon an, de bagay sa yo. Oke? Sa k vin pase, Chalè ak demwazèl la nan kay y ap viv ansanm. E gen de ansyen zanmi Chalè ki Yèlmil kounya ki ta vle tèt Chalè kòm mizaprim pou Chalè pa ta la ankò. Demwazèl la, Chalè jwenn demwazèl la nan relasyon a toulède nèg sa yo. Chalè tape demwazèl la, men nan tape l sa ka rive, imaj demwazèl la pran rezo, tout moun ap bagay. Men Chalè li menm antanke yon nèg ki pot zam ilegal, Chalè pa tiye demwazèl la. Men kounye a tout moun sa yo k ap pale yo menm. M panse Valdo te siye Jinou. Se te nan lanmou sa te fèt. Nan peyi k pale espanyòl yo tankou Sendomeng, Pòtoriko, e Meksik, tout peyi sa yo toujou gen krim k ap fèt atravè bagay lanmou. M panse se pa premye fwa. Kòmsi moun yo fè tankou kòmsi Ayiti ki dwe pi dwat e Ayiti ki dwe pi ranje. Yo, bon tout moun konnen Chalè a zam ilegal nan men l. Ok, moun sa yo menm k ap pale kounye a, dyaspora yo fistre. Gen anpil dyaspora k fistre. Fò nèg yo bay bagay la jan l ye a. Lè nèg yo al Sendomeng a yon 100 dola ameriken, yo kouche fanm yo vle, yo pran pòz letènèl yo. Jodi a la nou menm tou n gen 100 dola ameriken nan geto a. Medam yo vin dèyè l nan geto a pito. Yo pa al pran ti lepè k ap bave sa yo. Kounye a yo fistre epi y ap fè bòz, y ap pale, di demwazèl mouri, bagay, e fanm k ap pran nèg a zam ilegal, se bagay. Valè moun ki pot zam nan peyi an. Valè moun ki pot zam tou nan mond lan. Yo, nenpòt moun ki gen zam ka tiye yon fanm. Pa konn ki polisye k leve yon bon maten l tiye yon fanm. Pa konn kon nèg ki rete Etazini, li tiye madanm li, li tiye pitit li, epi l pran avyon l vin nan peyi a la, l vin kache. S on bagay peyi a pa konnen, on bagay moun yo pa konnen. Yo, okontrè, mwen sèl sa m ta vle fè w konnen, avèk tout moun k ap tande emisyon an la, demwazèl la pa mouri, li pa gen anyen. Men m wont pou moun k ap pale yo. Èske y ap gen kè chalè genyen an pou ta kenbe yon fanm ki avèk Èlmil, avèk nenpòt 2 Èlmil, ok, kote l ap mete papi cheri pou lòt nèg yo, l ap mete pou chalè e djaz la. Djaz la. Ok, nèg la li menm li kenbe tout sa yo kòm prèv, li jwenn yo kòm agiman, li pa elimine demwazèl la, poutèt li tape l, epi imaj la pran lari, epi tout moun nèt ap pwoteste, tout moun ap lapide. Men konbyen moun nan moun sa yo k ap pale yo menm, k ap jwenn madanm yo ap kouche avèk on moun ki prè pou tiye yo, epi yo menm y ap bay chans pandan yo gen zam ilegal nan men yo, pandan si yo tiye l, yo tiye l nèt. Si lapolis arete Chalè, y ap arete l pou sa l fè. E pa t ap pou lanmò demwazèl sa yo t ap arete l. Se te pou lanmò demwazèl la, yo pa t ap fè anyen si demwazèl la ta mouri. Sa vle di Chalè pa tiye demwazèl la, se paske l gon kè imen. Men olye kounye a pou yo felisite sa yo pa bezwen konnen, yo foure gwòk dè yo san lave nan pawòl la, san chache enfo, san konn anyen, yo ap kritike. E kriminèl, nèg a zam, tiye bagay, yo m ap toujou di l e m ap redi l. Moun yo ipokrit menn. Moun yo ipokrit. Yo p ap ede peyi a sòti nan sa l ye a. Y ap ede peyi a plonje plis nan kawo. Ok. Demwazèl la pa mouri, li la. M kwè demwazèl la e kay papa l li ye. M pa bezwen idantifye kote papa l rete, ni kote l ye. Men m panse pou moun ki konn demwazèl la, pou zanmi ki konnen l fò l gentan pale avè yo. Demwazèl la la l pa gen anyen. Pou moun k ap sal dan yo, k ap pale, k ap vomi, k ap bezwen fè bòz. Gon pakèt nèg ki t ap fè live depi tann dat. Pa t janm gen moun ki moute nan live yo. Yo pran foto demwazèl la yo poste kòm ipokrit. Y ap kontinye sal imaj li. Epi kounye a yo fè tankou se pitye yo pran pou li, se pitye yo pran pou jèn medam nou yo. Manti. Jèn medam nou ap mouri lafen la. Kisa nou te. Aprè gwo jwè sa fin panse l se pi gwo jwè Ayiti, jwe match avèk tout gwo bandi yo vin tande sak rive limena a aprè. Manzè pran bwa pou l pa chape, mwen menm kè m pa fè m mal. Enben manzè te a yon nèg Ayiti, li vòlè yon bon kòb l ale Sendomeng pou l al jwi lavi l avèk yon lòt nèg. Oh papa men mwen m t ap kase kou lè m di w sa jwi lavi ou konn vi limena bèl machin bèl kay bèl telefòn pisin tout jounen li nan two kòlèt tout atis jwi lavi ki nèg frè m bandi wi ebyen m pap kenbe w twòp li tounen ayiti li pa wè sa pou l fè li renmen avèk yon lòt bandi ankò li plase anndan yon kay kounya li wè bagay yo twòp pou li twò limena li gen twòp kòb nan men l li gen twòp pouvwa li di aah! Banm al kraze a dèyè miw zanmim. Li touve sa poko janm anyen toujou li di oh ebyen si map twonpe w fòm twonpe w avèk yon jwè ou ka goumen ebyen li make sure li chwazi 2 nèg jèn bandi ka goumen lal dèyè pi gwo ènmi misye epi li make ti baz pou misye li rive sou ènmi yo li di ah pa enkyete w pa misye ankò gade pou wè e ti baz make pou ou e tande byen ti baz nan telefòn li wi li dekraze a nèg ou pral tande koze youn nan bagay pa antre nan bagay yo non men youn nan bagay Koldo te bliye li bliye sèl piman ou konprann sam di w non anpil graj li bliye bagay sa yo sann pa bliye manzè te gon frè ki te gwo chèf bandi ki te konn bal anpil lajan men youn nan bagay ki te konn rive te arive nan diskisyon an yon nèg nan baz la yo te pete tèt ou pa pozem kesyon se mwen kap di w aprè manzè fin twonpe misye kraze a nèg yo Vin tande sak rivel kounya. Nèg yo pa dil anyen yo tann koul vini yo pa dil anyen yo metel toutouni yo mare pyel yo pran yon baton bizbòl pa bon manti yo met baton nan bouda manzè kwèm frèm nèg yo bwè chanpay nèg yo chante nèg yo fete m pap manti menm mwen m te nan fèt paske jan map gade po bouda vakabòn nan janl bèl janl anfòm menm si se bandi l te ye l tap baw kòb fòw te jere may ou Yo plen bouda manzè a m dakò avèl. Plen bouda yo! Kounya w anvi poze m kesyon sak pase l kòman l ye enben tcheke paradi oubyen lanfè m pa konnen non m pa bandi. Lè nèg yo te fin mete l anba kòd, baton bizbòl fè kenken anba bouda l, m pap ba w manti apre yo di manzè rann dènye souf li.